fèt. Depi maten m poko jwenn anyen la. M poko jwenn bras anyen menm. Dayè m se doktè. Ah ok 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 ok. Chak moun ki pase la m ap konsilte yo. M ap ba yo fo manti tou. M ap ba yo fo manti tou. Ou konprann? M ap ba yo fo manti. Ayy kay la m poko jwenn bras men fèt. Oh! Gad yon bèl timoun. Cheri m ba l ou silvouplè. Ou menm m ba l ou. Wi m ba l ou m ba l ou m ba l ou. Bonswa kòman w ye? Ah m la men mwen menm ou pale. Tande m santi w gen anpil pwoblèm. Sante w pa twò nòmal. Sa w ye? Pwofèt ou ye? Ou pa sa m ye? Ba nou tenten mesye. E pa m mache lòt la di m. Tande sante w pa twò bon. Sa w di m genyen? Tande tande m pral di w tout sa w genyen yo. M ap fè l gratis pou ou. Konn sa m di w la? Men apre w al mache. Ah non se pale pa mwen. Oh oh. Tande tande m pral konsilte w. Kòman w pral konsilte m? Sa m gen? Avanse. Ah cool non. Tann, w ap konsilte m pou kisa? Kisa m gen? M ap gade sante w konbyen l ye, a konbyen l rive. M konn se lopital m ye. E pa lopital ou wè m ye la? Ah, mwen nan lari a m wè w la wi. Enben ok, sa e kay mwen e soti m pral soti. Sèlman w di se doktè? Doktè m ye. M al konsilte w. Oh! Volume ou a 375. Pale wi. An m pa tande mesye la. Oh, m ko fin avè w. Gad yon mouche pou moun. Ou ansent ou pa konn papa. Oh m ansent men ou papa gad figi mesye a. Li sanble a chany. Ya! Wè manzè, li ansent li pa konn papa li se mwen ki papa l. Ya men m pral chache. Ouf, gad yon solèy! An bon kote la, m ta manje ti dlo li fè sou mwen la. Ouf, m konpoze papa. La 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 Hey! Sa w manje la? Sa w gen mesye? Twòp grès. Kòman twòp grès la? Ou pa wè sa m ap manje a? Doktè pa dakò pou m manje bay grès sa yo. Ou pa di e vle w vle w grangou? Ban mwen, ban mwen, ban mwen. Ala mesye ap jete bagay la, gade yon istwa. Sa w gen menm? Ban m youn ankò. Non mesye m pap ka ba ou. Ban m di w, ban m konsilte w. Konsilte m pou kisa? Pou n pa manje grès. Olye de doktè, m wè w plis sanble yon ansyen makout wi. Ou pèmèt ou wi. Anpil. Men sa m t ap di a wi. Sa w wè m genyen? 378 grès. Ou pa sipoze sa banm Men kaka, 378 grès. Popo. Hey hey! Woy! Ou jete twòp. Hey mesye gason mesye sou moun jete twòp pitit pou papa w. Al lakay mwen tande. Ou jete twòp. Gason mesye frekan m jete twòp pitit. Gad m chita byen pwòp mesye a kareman. Mesye a pran chiko m. Chiko a wi. Grangou l te grangou l bezwen manje chiko a wi. M jete twòp pitit. Dodo pou papa w m jete twòp pitit la. Yo frekan konsa. Kase dyòl ou nan lari a. Mesye gad mizè nèg kalon an, gad poste m, gade mwen wi. Dòk la pa janm pase wè m. Kote pou ou a, e la. Se 2 maten m la ti kòl dyòl mwen blanch. Mwen nan anyen. Roze la wi frè m. Oh! Ha! Gad dòk la! Dòk! Ah non frè m. Depi lè m pa wè la m pa janm wè non. Ah bon wè m. Sa ki la dòk? Roze. Gèlè sot fè kèk konsiltasyon wi. Alèz, ou konn kisa m ap fè byen. E sa li ye. W ap pran bagay la wi dòk. M ap pran bagay wi. Oh mete l nan ah dòk ou pa serye dòk oh pa mete l nan pòch dòk. M konsilte w m gen kèk tan m pa konsilte w. W ap konsilte? Yeah. Ah dòk oh kot sa dòk. Bon frè dòk m konnen doktè di yo di pou pa manje bagay sèl men ni dòk. Ah dòk. Bon sa frè m pral konsilte w frè m vin jan mwen. Dòk lage m dòk. Yo poze w tande frè m. M tou grangou m chiko. Poze w tande frè m. Chiko a kenbe nan men w byen di m bezwen konsilte m zanmi poze w. Dòk. Dòk poze w. Dòk poze w dòk. Poze w dòk. Yo, yo, yo. Dòk poze w. Non, non, men tande men. Misye men la vin m ap konsilte nèg la, li pa vle men. Chiko e la. Men li se dè chiko e wi. Dòk. M pral fè w konsilte nan jan w pral vle a. Mesye. Dòk poze w. Dòk poze w. Sa konsilte a pou galo. Poze w papa. Vin jwenn mwen menm. Yo, dòk, lage m dòk. Yo, yo, lage m. Yo, doktè, men nou pa dwe nan goumen a moun, men nan ale dòk. Nèg la kenbe chiko l nan men l byen di. M tou grangou. Sa k genyen?